Chapo ba. Ou se pwofesè, ou se etidyan, ou renmen feyton radyofonik, n ap envite w koute Chapo Ba. Se yon feyton ki fèt pou mete an evidans pwoblèm ansèyman ann Ayiti. Jan pwovèb la di a, tan vo lekòl, tan vo lanasyon. Chapo Ba se yon pwodiksyon Fokal. Fokal ki se Fondasyon Konesans ak Libète. Si w te pèdi kèlke oubyen tout feyton Chapo Ba yo, n ap envite w swiv yo de 1 jiska 40 sou chanèl sa a. Epi pa bliye abòne, kòmante epi pataje l. W ap jwenn li tou sou chanèl YouTube Lekòl Nou. Men si w te rate yo, ou kapab toujou ratrape yo sou chanèl sa a. Chapo ba! Epi si w ta vle konnen figi tout aktè ki nan feyton Chapo Ba a, ale kounye a YouTube, Facebook, Instagram ak yon sèl non an, Lekòl Nou. Aktyalisateya. Se mwen k di w sa. Mèt la, zanmi Masèl la. Oke? N ap wè trè byento. Chapo ba reman.